Hello mes petits choux! Kijan nou ye? Byenvini back sou chanèl la. Avan mwen kòmanse videyo a, mwen pwofite remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka pa janm rate okenn nan videyo yo. So guys, videyo jodi a, se yon ti videyo ase espesyal. Nou pral pale de amitye fanm ak fanm. Jodi a nou pral pale de relasyon fanm, anfèt, zanmitay antre fanm. Toudabò, kisa yon zanmi ye? Kisa yon bon zanmi ye? Yon bon zanmi se yon frè, yon sè k ap toujou la pou ou nan bon moman kou nan move moman. Se yon moun k ap la pou ou, pou li soutni w, k ap kanpe avè w lè sa bon kou lè sa pa bon. Amitye fanm ak fanm, li plis entans emosyonèlman ke amitye fanm avèk gason oubyen gason ak gason. Selon yon newosyantifik ki rele Shirley Taylor, li fè konprann ke fanm jere strès yo diferaman de gason. Yo jere strès yo yon fason ki pi sosyab ke gason yo. E ke Lè yon fanm bezwen jere strès li, l ap pi fasil al jwenn yon lòt fanm parèy li pou l rakonte li sa k pase, vide sak li, yon fason pou l ka santi l soulaje. Sa ki diferan de gason yo. Lè yon gason ap pase yon strès, l ap pi fasil al jwenn yon patnè l, l al bwè yon ti kleren, jwe ti domino, bay blag a patnè l, sa w tande a la, pou li menm li gentan santi ke li kòrèk. Ok. Lè w gen yon bon zanmi fanm bò kote w, ou santi w fò. Ou santi w ka simonte nenpòt obstak. M pa konn si gen nan nou ki fè eksperyans zanmi fanm. Ok, si gen fanm k ap gade m la ki fè eksperyans zanmi fanm. Men gen de zanmitay ke w genyen avèk yon besti, yon makomè w, koze serye pa anyen ki te ka ranplase l. Ou santi w fò, ou santi w gen yon poto mitan, ou santi w gen yon moun k ap veye sou ou. Lè w chite k ap di w, hey sis, sa k pase? Repran tèt ou non. K ap pouse w pou avanse. Antouka guys, yon amitye konsa, yon amitye solid ant 2 fanm, Li bon pou nanm ou. Fòseman li bon pou nanm ou. Trè souvan nan sosyete a yo fè konprann ke depi w twò close avèk yon fi ou madivin. Se paske sosyete a wè ki fòs genyen nan amitye fanm ak fanm ki fè ke li fè nou konprann ke ou pa sipoze twò alèz, twò pwòch avèk yon zanmi fanm. Se vre ke amitye fanm ak fanm gen bonte li, gen bon pati nan li, paske wi, lè w gen yon fanm total kapital ki kanpe dèyè w, pa gon kot, pa gon kote w pap rive. Ok, w ap avanse. Menm si ke li gen bon kote l, men gen move kote l tou. Byen ke mwen wè ke se plis nan move kote yo ke moun yo plis baze yo kounye a lè y ap pale de amitye fanm ak fanm. Gen amitye ki se pwazon. Lè m te fèk antre nan segondè, nan lekòl segondè, mwen te gen yon zanmi, mwen te konsidere l kòm bon zanmi m. Sa l te konn fè, se ke li te konn ap bay blag sou mwen avèk lòt moun. Li te konn kòmsi ke m la, ke m pa la, li te konn ap pale mal, epi li pa t kè de sa. Lè m enterese pa yon moun, l al pale ak moun nan, l al flirt avèk moun nan. Men mwen pa te manke matirite pou m te wè ke moun sa pa t zanmi m vre. Anpil fwa nou poko ka wè ke yon moun pa zanmi nou vre, se paske nou manke de matirite, nou manke konpreyansyon pou nou wè sa. Paske wi, gen siy k ap montre nou ke lè yon moun fake avèk nou, lè yon moun pa tout li menm avèk nou, lè li pa vrè avèk nou. Kounya la, mwen vin remake ke fanm egri pou tout ti bagay. Ou ka mete yon lace, men li pa ka mete l, li rayi w pou sa. Yo al kay ougan pou lòt, bay lòt pwazon. Poukisa? Paske yo jalou. Yo vin envieuses de nos jours. De nos jours, ou oblije fè trè pridan ak ki moun w ap rele zanmi. Paske yo trèt. Yo pa vle byen pou ou. Yo vle ke si y ap byen pase, si w ap byen pase, fòk yo ap byen pase. Gon pakèt, si ou menm w ap gade videyo sa la yo konsa, retire sa nan ou. Ou pa sipoze envieux de zanmi w, sa raz. Anpil nan nou, pou m pa di prèske nou tout viktim de amitye toksik. Èske nou konnen ke nou ka evite yon amitye toksik? Gen de siy k ap montre w lè yon relasyon vin toksik. Genyen plizyè siy. Pa egzanp, lè w gen yon moun ki toujou ap di ke ou pi bon pase l, lè w wè moun nan kòmanse ap di w ke ou pi bon pase l, ou pi erez pase l, ou pi ap byen pase pase l, lavi a pi fasil pou ou, li pi dous pou ou ke li menm, moun sa evite l. Paske nan plede konpare vi pa l avèk vi pa w, l ap vin devlope yon jalouzi lakay li. E sa ka vin fatal pou ou pi devan si w pa gentan frennen sa. Dezyèm siy, se lè moun nan toujou ap dekouraje w, li toujou ap minimize w. Se kòmsi chak fwa w bay moun nan yon ide, men sa w ta renmen fè, li pa janm wè ide w la bon. Li toujou vle ke se ide pa l ki pou pase, kòmsi depi l panse yon bagay li bon, men depi yon moun panse yon bagay, li pa bon. Epi, moun ki twò negatif, wè moun sa yo, y ap ralanti w nan tout sans. Se rete w ap rete w wè vi w pa fè yon pa, vi w rete an plas, ou pa janm fè okenn pwogrè. Yon moun ki konvwate mari w, mennaj ou, moun konsa pa ka zanmi w. Gen lòt ti siy ankò. Moun nan gon jan l gade w, li ba w yon rega ki diferan lè l wè w avèk moun sa. Men pa kont ou still rete nan kòlèt moun sa. Si w pa frennen sa, moun sa ap vin matlòt ou pi devan l ka rayi w si nèg la pa vle renmen avè l tou. Paske wi, anpil nan nou konn sa. Ke gen fanm, yo renmen, y al renmen, y al chèche relasyon avèk mennaj besti yo. Epi, kèlke tan apre ou pral tande bagay la pran rezo sosyo epi boum, sa gaye. E pou fini, depi moun nan toujou ap rabese w an blag, ki blag ki gen nan sa w ap rabese yon fanm parèy ou? Ki blag? Lè moun nan di, ah, li fin rabese w an piblik, epi di, ah, besti, ah, sista, e blag m ap bay. Pa nan bagay konsa. Moun konsa, ou tou evite l. Lè moun nan ap pale sou ou dèyè do w, poukisa w pral pale sou mwen dèyè do m? Ou se zanmi m, si w gon bagay pou di m, w ap di m li de fas. Moun ki toujou ba w tò lè w an piblik. Li toujou ba w tò. Li toujou vle kraze w. E yon lòt bagay tou, se lè moun nan ap mache rakonte sa w te di l an sekrè. Evite tip de moun sa yo. Deja ke evite miyò pase ke tande pa lwen. Paske pi devan, se moun sa yo ki pral pi gwo lènmi si nou pa frennen yo depi nan kòmansman. Donk, fè trè atansyon avèk moun n ap rele zanmi. Kounyè la, ki moun ou ka rele yon zanmi? Moun ou ka rele bon zanmi w, se moun ki kanpe avè w lè moman yo difisil. Se moun ki toujou ap push up ou, moun ki toujou ap ankouraje w, moun depi l wè w ap fè yon biznis, se li ki pou premye kliyan w. Moun ki toujou vle byen pou ou, ki toujou ap ankouraje w, felisite w, ki toujou kanpe avè w an piblik, menm si aprè li pral blame w an prive. Men, anpil fwa tou, n ap plede di ke nou pa gen chans nan zanmi. Èske nou konn kijan yo kenbe yon amitye? Hum? Anpil fwa nou panse ke si yon amitye kraze, se toujou fòt lòt la, men se pa janm fòt pa w. E poutan se pa vre. Jiskaprezan gen bon zanmi fanm toujou. Jiskaprezan. Lè w konstate ke w pa ka reyèlman kenbe yon amitye, fò w ka di, mande tèt ou, èske pwoblèm nan se nan ou l vini? Fò w ka analize tèt ou. Mande tèt ou, èske se ou k pwoblèm nan? Mande tèt ou, sa w kapab ap, m ta renmen ke w mande tèt ou, kisa w pote de bon nan yon amitye? Kisa w pote de bon nan yon amitye? Mande tèt ou, èske sa w ta renmen yo fè pou ou bay moun li? Ankouraje yon zanmi w. Felisite l lè l rive. Konsa, lè w rive tou pou l ka felisite w. Aplodi yon zanmi w san ipokrizi lè l rive. Konsa pou l ka fè l pou ou tou. Tout sa w ap mande pou lòt moun fè l pou ou, fè l pou tèt ou. Tout sa w ap mande moun lòt moun fè l. fè pou ou, fè l pou yo tou. Epi evite pou w twò negatif, paske sa ka koz ke moun pa vle ret zanmi. Paske pa gen moun ki ta renmen rete zanmi avèk yon moun ki twò negatif. Wi, gen zanmi jiskaprezan wi, lè w ap pase yon moman difisil ou ka rele, k ap mete nan bòl ou lè w fè yon erè, k ap rele dèyè w. Yeah, still gen moun sa yo toujou. E wè lè fanm met men, lè 2 fanm mete men nan men pou yo travay, yo met, lè fanm mete men nan men nan yon pwojè, li pa ka pa reyalize non. Ala bèl sa t ap bèl si depi piti yo te aprann nou apresye yon amitye ke nou genyen avèk yon zanmi fi nou san ke nou pa santi nou an konpetisyon avè yo. Paske se pwoblèm nan se depi alabaz yo toujou vle konpare de tifi yo. Epi tou lòt bagay se ke fòk nou gen kritè pou nou chwazi zanmi nou. Tout moun pa ka zanmi nou. Sinon nou pap janm ka gen zanmi. Tout moun pa ka zanmi nou. Menm jan ou mete yon kritè pou kapab chwazi yon mennaj, fè menm bagay la tou pou kapab chwazi yon zanmi. Epi jan m te di la m ap redi l ankò, aplodi moun, aprann aplodi zanmi w san ipokrizi. Paske tout moun pa fèt pou rete nan vi w, tout moun pap vin rete nan vi w. Pa bliye tou ke gen yon sitasyon ke m te tande, ke m te wè ki te di ke quel que soit le chemin, l'avenir, le seul guide dans ce monde reste la main d'une amie. Se sèlman yon zanmi k ap ka ede w simonte, sipòte lavi sa ki si difisil. Wi, nou tout bezwen zanmi. Ou pa bezwen pran pòz, m pa bezwen zanmi, nou tout bezwen. Si nou pa t ap bezwen moun pou nou viv, Bondye pa t ap janm kreye plizyè lòt moun. Li pa t ap janm di Adan ak Èv kwase e miltipliye latè, paske l konnen ke tout moun bezwen moun nan vi sa. Se te sa. Konnen kisa nou panse. Mwen te kontan pase ti moman sa avèk nou. Sa fè lontan. Sa fè lontan. So, mèsi a ou menm ki te pran tan w, pran san w pou te gade videyo a. Pa bliye like videyo a si w te renmen l, pataje l si l rive sou ou.